La, m swete nou tout anfòm avèk Bondye ki anwo nan syèl yo. Nou wè, Magalie Habitant ap pale wi la. Se sa k fè yon pakèt moun la gen pwoblèm avèk Theriel. Se sa, ake manzè bay yon pakèt non moun la. Nou gen pou nou tande wi la. Nou pral jwaye wi la. Paske se pa Theriel ki ap atake. Lè Theriel t ap denonse moun sa yo, nou yon valè. Nou t ap di se manti. Enhen. TT ap fè travay sa trè lontan. Pa gen nou youn ki te kwè. Men kounye a bagay la rive la. Jwèt la vle gate wi la. Jwèt la vle gate la. E sa k fè w toujou rete ou p ap renmen TT vre. W ap toujou rete pa renmen TT. Enhen. E pa de moun ke manzè li menm li pa konn voye kòb bay. Ayiti kou aletranje. Si kè w kase, se ke w ladann tou. Mwen menm kè m, kè m pa kase. Men ou pa ka pè si TT ap pale. Si ou pa konfòm avèk lajistis, la se yon lòt bagay. Men ou pa ka pè la. Men nou menm nou pa pè, paske nou konnen TT, li menm se sa li konnen l pale. Malgre anpil nèg di se machann mikwo, nou menm nou fèk kare rete dèyè machann mikwo sa. Paske travay sa a, TT ap fè a, li pa gen pri. Menm ke ta gen yon bon gouvèneman an Ayiti, li pa t ap kapab peye TT pou travay sa a. Men, m pa kwè ou menm k ap viv an Ayiti kou aletranje kapab kanpe anfas TT. Sa li vrèman enpòtan. Paske travay sa a TT ap fè a, li p ap kanpe. Si Magalie kapab ap depale la, Profane ap depale la, se paske travay TT a li menm li, li te fèt. Paske TT ap kouri dèyè moun sa yo trè lontan. Anpil moun di se manti, se divèsyon. Ahan. E kounya la? Kisa n ap di kounya? Yon pakèt moun ap di si m se avoka TT. Wi, m se avoka TT, wi. Sa gen nan sa? Paske TT ap fè yon bon travay. M p ap avoka moun k ap boule peyi a, k ap tiye moun, k ap fizye moun. Mwen se avoka TT k ap defann peyi m. O si m t avoka TT, se pi bèl djòb mwen m t ap genyen sou latè. Paske yon moun k ap goumen pou patri l, pou moun viv byen, se yon gwo bagay. Se pa yon bagay ou jwenn fasil. Wi n ap di se machann mikwo, si se lòt bò. Wi se machann mikwo, men li machann mikwo pou peyi l, paske l vle pèp li viv byen. Ebyen se sa k fè w wè nou pi fò nou pa vle wè TT. TT la pou pi rèd. Mete avèk moun voye ti kòb bay, fè live, fè tenten, rele TT pou nou kapab fè TT wont. TT la pi rèd. E nèg sa yo ki gen pou kouri. Paske nèg sa yo se televizyon nwa e blan yo ye, tan yo ap pase. Men TT la pou toutan. Se pou nou sispann avèk sa. Pa paske Ayiti vle rale yon souf. Moun vle rantre lakay yo. N ap wè anpil jèn nan lòt peyi ki rezide. N ap wè lè vakans y al lòt kote. Y ap vwayaje. Men yo pa kapab al lakay yo. Yo ka al lakay yo tou. Hein? Se pa kanpe pou nou kanpe pou nou fache kont TT. Paske travay sa m di nou li p ap kanpe. N ap kontinye. E n ap kontinye goumen. E se pou nou ranpòte laviktwa. Paske goumen TT ap mennen an, se yon goumen l ap mennen pou nou tout, pou mwen, pou ou, pou li, pou tout fanmi l, e pou tout fanmi m, pou tout fanmi w tou. Men nou pa kab kanpe n ap bare TT nan kisa? Hein? Yon pakèt nèg ap vin joure, oh si m se avoka TT. Wi m se avoka TT. Sa k fè w pa avoka TT? Paske ou gen lanbisyon pou al kenbe zam. Ou gen lanbisyon pou al bare wout. E sa k fè w p ap ka avoka TT. Paske TT p ap pran nan men w. Travay TT a li p ap kanpe. N ap kontinye, n ap vanse avèk fòs. Epi Granmèt la avèk nou, ki gen tout pouvwa anwo nan syèl yo. Sa li vrèman enpòtan. E sa fè nan tout videyo m toujou di w, Jésus revient bientôt. Ranje lavi w avèk Letènèl. Tout moun ou wè ki kanpe dèyè moun k ap fè sa k pa sa, se pitit Satan, se pitit dyab. Men moun ki kwè nan Jezi pap kanpe dèyè moun sa yo, y ap kanpe dèyè TT. Paske se nou menm ki ta vle wè pou peyi Dayiti chanje, pou moun viv byen, pou moun pa gen kè sote lè y ap dòmi. Se sa nou vle. Se sa fè m toujou di w Jésus revient bientôt, retire kò w nan salte, retire kò w nan tout sa k pa bon. Sispann bloke lari. Sispann rayi TT, paske travay TT a pap kanpe. Ok? E m deja a swete nou yon bon wikenn, ok? Avèk Granmèt la, avèk Bondye ki anwo nan syèl yo. Tchaw, tchaw.